mache. Mache. Mache m di, mache w ap vin pou konsa kòman m fè. Ou wè tout sa m t ap pede bat pou m te ka wè si sa a pa t gentan rive la. Kounye a la kote moun ou vin kanpe devan m ki pou ap vin fè m fè estera, ki pou ap vin fè m fè pale anpil la hein? Kote moun nan? M ap tèlman manke touye w lè m rive lakay la dan lèzan verite m pa konn sa m pral fè ansanm avè w. Genlè m ap fout tou despedye w nan kay la yon fwa. Mache! Gade! Mwen k di w mache oubyen m pa w vin di m ap bagay ou nan lari a? Jan de aksyon sa w ap poze a, ou wè ou merite yon bon trètman? Ou pa santi w wont kounye a avèk akize w vòlè? Woy! Dalendi, ou mèt ale lakay la. M gon lòt kote m ale, m prale se kote a m ta prale ou fucking rele m pou m al nan bagay. Woy. Pa mande m, oh, m pa gen dwa pou m soti ankò? M pa ka al avè w? Non. Depi kilè w te konn anvi mache ansanm avè m konsa? Si w te konn nan bra bra m tout lasent jounen w panse tout bagay sa yo t ap rive la? Hein? Fè vit, ou mèt ale lakay la. Ale! Malè a ou menm ta rive lakay la m pa wè w. Shit mesye. M vire tout ti site a la, m pral ka di m vire la depa a la m ap wè moun yo. M pa janm wè moun yo. Fò m fon fason dènye kote m pral gade pou m wè m ap desann anba la pou m wè si m pa wè yo. E fò ti mesye sa ta rann mwen, ta rann mwen, anfen m pa konnen. Se pou yo ta ban m sèvis la kounya la paske m pa ka sipòte yo ankò. Jan bagay sa rive la a. Ey, tout bagay sa pa t ap bezwen rive gade kounya la. Men m ap mache nan chan pikan m pa menm konnen kote m ap prale a menm. Tout, tout, tout. Tout sa yo Dalens ki koz bagay sa pa rive la. Bonsoir. Fuck, fuck, fuck. M pa konprann sa k ap pase m konsa menm non men. An reyalite, m tèlman pa konprann mwen nan moman. Kòman fè se mwen menm bagay sa chwazi rive la menm? Kòman fè se mwen but m pa yo wè nèg sa menm. M te gentan santi sa, m te gentan santi sa. Jan misye t ap ban m sèvo la, epi telefòn nan pa koute, pa pou ti kòb sa m bay misye a ankò menm. Misye just gaye pran kòb la menm. E fò m chèche m jwenn misye, m ap plen dan misye. Yo, manman m gentan nève ansanm avè m la, e lè m rive lakay la, m poko konn sa mòdè a pral fè m. Shit. Stacy ankò, m poko pale avè l, m pa konn kòman l pral pran sa tou. Wè la, pwoblèm yo miltip. E sèl pwoblèm m ka genyen tou, e pou Stacy, paske m konnen manman m, deja manman m nève. M pa konn kòman Stacy pral konsevwa sa. Antouka, fò m pase kote nèg yo nan baz la pou m eksplike yo sa k pase a. Ti manzè a rantre tande. Baz la move a fòm lage. Pa gen kontwòl a nèg yo. Antouka fòm ta ba nèg yo gou yo men. M pa konn sa m ap fè. Fon ti chita la toujou. M ap veye pou mwen. Yo! Apèn m ap pale de misye. Yo! Yo ap gen men. Ap gen zozo. Yo nan nou m ye la wi nèg. Ah monchè, ou fèk ou ye men. Ah. Yo, m kraze baz nèg, m kraze baz. Yo, sa k jere nèg? Poze G. Yo, ki bò te ye mafya? Yo, m la G, se mawon nou men akoz m gon ti manzè k ap ban m pwoblèm mawon nou G. Ay m konn nèg yo ta va anmède m men. Nèg yo t ap anmède w. Kisa w konn gen nan baz la w pa eksplike nou, w pa mete nou alèz? Sa ti nèg, m oblije mawon monchè. Monchè. Yo! Menm nan baz la se pa aza m ap pase pou m wè si m wè yon grenn nèg wi nèg. Non, sa vle di tout nèg yo gaye tou, men nèg yo pa la. Nèg yo ban m do nèt wi papa. Ou wè aktyèlman nan baz la m al pase la, tou dezole. E sa k ap pase konsa men, mwen m ba w mo a deja, s on ti ledi k ap ban m pwoblèm. Enben, ou wè la, on ti ledi t ap ba w, e ki, ou soti, ou pa di okenn nèg sa, ou pa rele on nèg menm. M pa t ka, yo manke fou wi nèg, manke fou. Men si w ap byen gade w ap wè jan m piti monchè. Ou piti? Oh, ou pa wè m nèg. Ou wè la, ou wè la, ou wè sa w di a la, ou fè m wè tout sa w di m yo avan w e manti yo ye. Bay serye m ba w monchè, bon ou te konnen m monchè, ou wè m piti. Yo e sa k jere menm. Yo, poze G, n ap swiv man. Yo, palan de sa m konnen w pa kolòn an m ankò wi G. Sa k pase? Gen bagay. Yo, an palan de sa, ban m bagay non frè, mwen m grangou la wi. Ay dat m ba w men m pa fonksyone menm depi lè m ba w la. Ou pa gen nimewo m? M pa t gen telefòn menm, vye telefòn nan ap ban m pwoblèm menm. Yo, nèg yo nan pwoblèm la wi nèg. Sa k pase? Konn tande nan pwoblèm papa. Men pale avè m monchè, si w nan pwoblèm fò w di m sa w genyen. Yo, m konnen e kolòn an mwen ye menn, so m pa gen sekrè m ka fè nou, nou konn sa deja menn. Yo, ou konnen mòdè a t ap ban m pwoblèm deja menn, pou yon ti pitit. Wi, m te konnen bagay sa. Yo, bagay la vin egzajere kounya la bro. E sa k pase, w kite a ti manzè a oubyen sa? Sa gen machandiz ladan l? E depoze la epi vin kote m. Epi w fin pale. Ok. Avan nou pale avè dam nan, fouye l pou mwen menm. Kanpe, kanpe. Non, madam, madam. Ban m gade. Madam, isi a, e konsa nou fonksyone. Depi moun vin la, e konsa l ye. Pa gen anyen? Pa gen anyen. Ka chita, wè. M chita. Se madam, mwen talè se kote bay chita. M pap chita. Chita madam. Chita madanm, yo di w chita, w ap di w pap chita. E pa nou menm ou bezwen? Prensip isi a, madam, depi w vin isi a, tout bagay sou kontwòl wi, met telefòn nan sou mode d'avion. Ok. Kiyès ou ye? M rele Madam Styly. M eseye chache enfòmasyon nou, se jis paske m gen dè zannwi. E m bezwen nou menm pou ki ede m fè sa paske jan bagay yo ap vire pou mwen an, yo pa pote m byen ditou. Ok. Alò m pa konn èske n ap kapab jere sa pou mwen. Ok. Avan m rantre nan sijè a ansanm avè w, kòman w fè vin la menm? Mwen mande enfòmasyon epi m vini la. Ok, sa vle di, si moun yo mete w la, yo refere w la, se paske yo konnen lè nou fè travay nou, nou fè ak lòd. Nou se moun ki gen anpil prensip. Avan m ale pi lwen ansanm avè w, m ap fè w konnen depi otomatikman ou gentan vini la, prensip sa a, se li k premye a. Trayi la, mouri la. Kendji, retire kagoul la nan tèt ou pou dam nan ka wè w. Misye rele Kendji. Misye rele Ti Mafya. Ti Mafya! Wè misye? Pito pè m. Ok? Pito pè m. Wa di m nenpòt bagay. Pase depi w repete m yon move pawòl, miche deja kont pou fizyonofay m. Pase miche sansib pou mwen, ok? Miche tankou se pitit mwen li ye. Miche se li k jwè dezòd lari a. Se li k jwe tout ti vis. Li k antèn nan, tout sa k gen pou fèt, se li k pote tout bagay vini isi. Ok? Nou gen antèn nan tout ti kwen. Ok, ann pale kounye a. Ok. M tande tout sa nou di yo. M ta swete ke jan ke nou pale a, se konsa ke nou gen kran tou. Pwoblèm nan se kisa? Mwen gen yon pitit gason m ki renmen ansanm avèk yon ti dam. Men, ti dam nan tèlman ap ban m pwoblèm, anfen, m pa konn kisa pou m fè. Òtrejou la, yo, menm di òtrejou, talè a la, m tèlman nève la, m pa ka menm kontwole sa m ap di. Talè a la, ti dam nan menm oze menm, li koz chèf pran pitit mwen pou y ap akize l de vòlè. Akoz de yon telefòn ke pitit mwen jwenn nan lari, l achte l nan men m pa konnen. Ok, tout sa pa bezwen rive la. M just bezwen pou nou kapab mete yon fen nan sa. Èske n ap ap tiye ti dam nan pou mwen paske mwen se sèl sa m bezwen. Se efase l devan zye m pou m pa janm wè l ankò paske se li menm ki pwoblèm nan pou mwen. Madam Styly, pou mete w alèz, ou wè tiye moun, se jwèt li ye pou nou. Tankou se lè n ap tiye mayigwenn. 3 segonn twòp pou n tiye yon moun. Ti mafya, kot ti poud blanch lan? Pase m li non. Shit! Men kisa nèg yo ba w li la menn? Sa ou ban mwen yo kòmandan? M pa t dwe pran li non menn. Ou konnen kòmandan, n ap reziye nou. Kenbe, kenbe. Wè. Ou di pou n tiye miche pa vre? Kòman n ap fè menm? Pou m byen di w si se pou lajan an, m pa gen pwoblèm lajan. Sèlman sa m bezwen, m bezwen ke se pou travay mwen an akonpli. Bon, si te ka fè sa kounye a la menm li t ap fè m byen. Ok. M pa konn kòman n ap jere sa pou mwen, paske mwen bezwen sa vre jan. Nèg ki vann ou telefòn nan k vòlè telefòn nan. Ki vòlè telefòn nan, misye vann mwen telefòn nan. Yo, fin bay ti dam nan telefòn nan. Aprè sa ti dam nan rele m li bezwen l. Yo, kè m kontan menn. Ou genlè panse kèk vye bagay man se vre bon nèg. Yo, m panse kèk vye kraze. Yo, lè m rive papa, polis kanpe, mèt telefòn nan kanpe. So, manman ti dam nan te vin vini ankò menn. So, tout bagay sa yo, ou pa ka eksplike nou, bon m pa wè nou menm. Ey tou manke anba kòd la wi nèg. M manke anba kòd. Bon nèg yo gitan minote m papa. Yo se manman m rele. Epi manman m pa konn konbyen m negosye avèk nèg yo. Epi nèg yo yo mwen pa la pa. Sa sa manman m di m ale menm bagay sa yo menm. Yo m soti lòt bò a la papa. E sa w fè menm nèg, sa w fè? Yo sak fè m pi mal la G. M poko konnen. Mwen m pa gen pwoblèm pou manman m but m mete l alèz, m di se achte m t achte telefòn nan but. Yeah bon achte w achte w pa konnen. Men pwoblèm m gen an men, se pou Stacy, ti dam nan menm. M pa konnen kòman l pral pran sa menm. Èske se vòlè w vòlè telefòn nan? Se rezon sa. E sa k ban m plis pwoblèm nan bagay lan. Eseye konvenk manzè menn. Ay manzè konnen w pa ka vòlè yon telefòn monchè. Yo se pwoblèm nan sa menm. So ou konnen fanm menm. Ou gen bagay pou fonksyone menn. Ou pa t kay vòlè yon telefòn monchè. Yo sa banm anpil pwoblèm menn. So nan baz la m ap rive la pou m wè yon nèg so pou m degaje sa k ap pase nan mwen menm. Eben n ap rejwenn nèg yo menn oubyen. Yo n ap just poze la menn. Solèy la deja cho la. Poze nou la menn. Konprann menn. Yo bon ou pa di m anyen menn e sa m fè menm ke w nan pwoblèm nan. Ba fonksyone men. Pa gen anyen men. Pri ki pi ba nou tiye moun se 10,000 dola ameriken. Ki laj li? M pa konnen. M pa konnen. Ban m eseye montre w foto l. Fè vit, sinon gen lòt misyon. Ti dam sa a, nou gen kontwòl li. Nou rekonèt li? Nou gen kontwòl. A, depi se moun ki rete nan zòn nan la nèt. Kòmandan, pa di menm ti dam lan non. Non, ou wè kiyès? Pitit mesye ki te pase anba greden an nou an. Pa, n ap jere sa byen pou ou. N ap jere sa byen. Ok. Sèl misye deja konn pou l fin ake sa. Ou wè kiyès wi mafya? M wè kiyès. Ok. Ti dam sa 15,000 dola. Wi men, epi e sa wi men. Yo, e sa. Manzè a rele w? On kolòn mwen k rele m la. Yo bro! Oh, sa k ap fèt men? Ah, nèg yo kitan ba w telefòn nan men? Yeah, man. Yeah, ou wè. Yeah, ou wè nan ti ba nou te fwa dènyè a, man. Pi wo la m poze m ak on patnè m la, man. Yeah, depi w parèt w ap wè misye. Ok, kolòn. Yeah. Ki nèg ki ba w bri la? Yo, on patnè m menm m te kwaze dènyèman. Oh. Se menm bon ou gentan ban m la, ou gentan gon lòt nèg w ap fonksyone ak li. Pa ban m bon non, G. Se pandan m ta pral kouri. Bagay se kwa w regle monchè. Sa vle di ou gentan gon lòt ekip k ap boule kòb yo la. Monchè. Ay non. Oh, men patnè a menm. Yo, kòman w ye? Poze. Yeah, bro. Yo, poze nan. Poze. Yo, misye brother man. Bro, m te chache w la men, m te ka konn kòman sa te sòti men. Monchè, bagay yo di man. Yo, sa k rive m nan bòt, m pa konn kòman sa fè rive m man. So, ou konnen m te di tout bagay deja, nèg yo pa t vle m pale ansanm avè w man. Bon, kote te de presyon pou sa m vin tande la, bro, paske m pa ba w manti, kou n ap sot pran telefòn nan nan komisarya a la, yo te di m pase pran jodi a, m pase pran. Yo men, ou wè ti dam nan ki te lòt bò a ansanm avè nou an. Ti dam nan rete mennaj mwen. So, nou jwenn yon patnè ki di m konsa li pral mete telefòn nan nan debloke blòdè m. Li di m konsa kote m ka refere yon kote la, m di m pa konnen paske m pa nèg zòn nan. Misye di ebyen se yon ti pwoblèm li genyen, si m gen kòb la nan men m la, li ka tou pase ban mwen paske tout blòdè yo tout blòdè. Yo, m eseye konprann misye men. Yo m achte telefòn nan nan men misye. Ay serye? Ou konprann men. Yo. An telefòn nan te ka nan dil la? Yo, ou wè misye nèg, nenpòt kote m jwenn misye m ap fè bwa pou li men. Tann, mwen pa t byen wè misye paske misye te kagoule, donk misye te. M wè figi misye men. E misye menm banm non, banm wè, misye, yeah, misye banm non, m pa raple m non an. Ou konprann? M wè misye. Ou konprann sa m di w, m wè misye. Poutan frè, m pap ba w manti, ou manke fouke ni ou ni ti dam nan, hein. E kòman sa soti? Sa chèf yo fè w? Èske yo pa t gentan m gwo twa ti? Yo te di m gaye, mwen pa t rete ankò. Yo te vin rele manman an. N a prale lakay li, nou pral tiye, depi nou pa jwenn, n ap pote grenn kadav la pou ou. Èske n ap ka fè sa kounye a la menm? Nou pa gen pwoblèm, depi kòb ou prè, men a kondisyon nou pa pran chèk nan men moun. Lajan likid. Avans oubyen tout? Nou mande m 15 mil. M ap ba w 15 mil. Kòm m te di w ke m ap ranbouse w, m ap ba w 25 mil, m ap ba w kenbe 15 mil la annatandan. Imedyatman w fin fè sa, m ap okouran. Paske m pa ka pa okouran, lè m fin okouran, m ap vini la, m ap vin pote rès kòb la pou ou. Ok. Atansyon! Si nou gen malè, nou fè m lage kòb mwen nan dlo. Wè mwen lajan m pa janm soti pou granmèsi. Madam, ban m di w. M di w sa klè. Depi nou gen malè, nou ateri yon kote. Menm si nou pa jwenn moun nan nou bezwen an, menm se mouch nou jwenn la, n ap tiye. Tèlman nou kriyèl. Moun nan m ban nou tiye a, se li pou nou tiye. Nou pa gen pwoblèm. Si n ale kounye a la nou pa wè, kenpòt sa nou jwenn lòt bò a, n ap kite yon bagay. Paske mwen m pa janm soti pou m pa fè mò. Paske lwa k nan tèt mwen an se san y bwè. Ok. Sa gen 15 mil. 15 mil. Verifye nan men. Bon orijinal li ye. Ok. Sa ye. Nou tande dizon an deja? Imedyatman m fin deplase la, bliye vizaj sa. M pa gen oken, oken, oken relasyon ansanm avèk li. E depi misyon m nan pa fèt, m prè pou m vann nou toule twa nan kadè pou 25 mil, pou 25 mil dola. Madam. Bon menas. Madam. Menm jan nou di m trayi la, mouri la, m pap trayi nou, m ta swete tou ke travay mwen an pa trayi. Paske pwoblèm sa, pou nou menm, nou ka tande l piti, men pou mwen menm li pa piti. Talè konsa, ou pral tande sezon 1 an pran lari. Mwen pale. M ta swete sa. Li pap menm long non, sa son mini seri. La, yo. Yo, yo, men manzè gade. Avanse. Shit, yo, se pa manzè sa non, G. Elimine kaka. Elimine nèg! Mesye, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Gaye. Kerwens, Kerwens se sniper man, brother man. Yo, m gentan do eti, ou konnen m pa konn nèg la monchè, m pa t ka antre sou li. Monchè, m te bezwen cho cho konsa, sa fè m pa t twò bay konsa switch. Antouka, men yo, respè. Alèz Richie, pa pè men. Danti chèf. Just cool, depi nou la, but nou deja yon sèl moun. Alèz men. Ou konprann sa m di w men? Amen. Yon nimewo enkoni k ap rele m la, wi, se talè, wi. Amen. Alo? Bonjou, kiyès sa silvouplè? Oh, Stacy, kòman w ye baby? Kote w jwenn telefòn sa a? Prete w prete l? Sa w di m la, manman w mouri? Men sa k pase? Alo? Alo? Ok frè a, yo, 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 sa w gen menm? Yo, depi dam nan ap pale nou an eskize, men kounye a l rele nou di manman l mouri men. Ki ti dam sa? Ti dam nou sot anlè kote l la ansanm nan. Ti dam nan ki te nan men nan? Wi. Ou nan pwoblèm la wi frè. Yo, Èske se pou yon bòz manzè ap fè l se pa kèk kòb li bezwen fè nan men w la? But li pa konn rele m sou lòt nimewo.